m ap kouri, m ap kouri, sa m ap bay. Enèji m ap bay. Si m te a 10 pousan, èske m ap rive a 10 pousan? M ap rive. Se sa sa vle di. Lè w wè ènmi an ba w gwo pye a, se youn nan fason pou l rann pye w lou. Lè pye w lou, jan w te konn kouri a, èske w ap ka kouri konsa? Se lespri reta. Ènmi an pa vle w ale vè lavan. Èske w kwè Bondye ka libere w? Leve men w anlè. Legliz la leve men pou li. Mwen ini vwa m avèk Pastè Bèlen, avèk pèp Bondye a, lè sen. Nou monte an espri devan twòn nan, an entèsesyon pou sèvant sa. Mwen wè ou menm k ap mennen konba avèk yon espri sèpan k ap devye. M bay lespri w lòd pou l mennen konba. Mwen espri a tonbe fò. Alelouya. Pandan men sen yo anlè. O non de Jezi. Etann men w, etann men w. Etann men w. Alelouya. Pou sèvant lan. Pandan men sen yo anlè. Mwen ranfòse lespri w. O non de Jezi. Ke lespri w sòti kote li ye a kounye a. O non de Jezi. Ke w konv ayayay. Ke lespri w venk lespri sèpan sa a. Ayayay le sang de Jezi. Ah, mwen di ke lespri w venk lespri sèpan sa a. O non de Jezi. Ki kanpe sou lavi w la. Alelouya. M pran lespri w m vwayaje avè l. M transpòte lespri w kote l mare nan bitasyon an. Dan le non de Jezi. Pandan men sen yo anlè. Pandan men legliz la anlè, m deklare kote maji a fèt la, kote espedisyon an te fèt la, o, kote yo, ay, kote yo gache destine w la, m pran lespri w, m bakòp li, m antre avè w, m deklare ke w libere, ke w soti ak tout destine w. Ayayayayayayay, gon liberasyon, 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 ayayay. Ay, m santi anndan w ap sisite, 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 m santi l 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 ap sisite. Jezi. Nou antre nan bitasyon n al chèche w. Mwen lespri w nan boutèy. Legliz la leve men anlè di, o non de Jezi m pran boutèy la m kraze l. M pa tande konbatan k ap pale, w ap leve men w anlè avèk fòs epi w ap frape l atè byen fò. Leve men w, di o non de Jezi m sezi boutèy la m pete l. O non de Jezi m sezi boutèy la m pete l. Leve men w anlè di sa pi fò. O non de Jezi m sezi boutèy la m pete l. Nou poko di l. W ap jis fin di o non de Jezi. Wè la, li pa la. W ap jis fin di o non de Jezi m pran boutèy la m leve anlè m pete l w ap di sa avèk konviksyon fò epi w ap wè l foup li lontan. Lespri a tou sot nan boutèy la l ap antre nan li. Leve tout moun leve men anlè. Konsantre w. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Kòman l rele? Magdala. Magdala. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Kote lespri Magdala ye a? Kote lespri Magdala ye a? Nan boutèy la. Nan boutèy la. Di antanke konbatan. Antanke konbatan. M leve men m. M leve men m. Mwen sezi boutèy la. Mwen sezi boutèy la. Di m pete l. M pete l. O non de Jezi. Depi lespri w antre sou ou, kounye a la w ap santi w fò w ap leve. O non de Jezi. Leve men w di Jezi. Jezi. M vle pran 15 minit avè w, se non jan Bondye vle. Leve men w di Jezi. Di nou sa. Lè Bondye mete yon òm de Dye bò kote nou pou ede nou dan lapriyè, pou ede lafwa nou grandi, pa pran sa alejè. Amèn. Ou wè selil la, ba l anpil valè. Amèn. Gen moun ki konprann sa m di a? Amèn. Pou ki rezon ki fè m di sa? M vin preche w levanjil Bib la di a, levanjil syèl. Gratis ti cheri. M soti pou m di sa konkrè moun ki la. Ou depanse twòp lajan kay doktè. Lajan w gen lakay ou a, pote l isit la. Amèn. Paske Bondye la. M ap pale avèk yon moun la. Malgre ou wè, ou bwè tout medikaman ki egziste, ou pa janm geri. Malgre doktè ba w randevou sou randevou, ou pa janm geri. Chak mwa, prèske, ou nan famasi. Lè w santi w jwenn yon ti solisyon, ou vin pi mal. Maladi w la pa maladi doktè. Bondye tou fin envesti kòb la la. Epi w ap gade w geri.